Kijan w ye la menm? M anfòm wi, se kiyès sa la? Ki moun ou di mwen? Black Solo? Hey! Hey! Pitit kijan w ye gason? Mwen pa pa janm tande moun black ou lage m non, men ou konn sitirasyon peyi Dayiti kijan l ye. Ou pa konn si m mouri, si m la, kijan w lage m la menm? Telefòn nan te tonbe nan dlo. Anben m la kousi kousa gason bagay yo ou konnen kijan peyi a ye nèg ap mal pase nèg ap mal vire wi. Son ti nouvèl m tap fè la piti donk menm m tande pa telefòn ap sone wi kijan w ye menm. M konn sa pitit mwen pase wi m pa gen dòmi lanwit kou lajounen gason. Banm nouvèl a ti nèg ya non kijan lap boule avèw lòt bò a menm. Ah la nan travay. Ah men ou konnen vye bèt yo la. Lè m pa kapab ti nèg ki ti bway ki konn ansanm avè w la. Lè m pa kapab se li k rann mwen sèvis, l ale anba l al ba yo dlo pou mwen. E mwen menm tou ki kèk lè m pase anba a fè kèk vizit nan jaden pou mwen. Semèn ki pase a gason m te gon sèl doulè, on do fè mal. Bagay yo pa t bon nan mwen menm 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 menm. M sonje w. Pase menm on ti galon dlo m pa t jwenn moun pran pou mwen. Fò w pa bliye m, fò w voye ti bagay pou mwen, ou konnen kijan w te kite m. Pase mwen jan w wè m nan la bagay yo pa bon menm. Menm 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 menm. Ou konnen papa, ou konnen papa, ou konnen papa voye pou papa Epi se m pa di w se kou nou ye kou nou ye la fenk rive m pa di w pou voye bagay pou mwen kou nou ye la men m konnen lòt semèn nan fò ou pa ka pa jwenn yon ti degaj. Epi fò pale demwazèl la, se pou di l ou gen papa ou te kite l Ayiti, kidonk kou nou ye la ou nan men li, fò l ka voye jere papa w tou. Si l renmen manch la, se pou l renmen pilon l. Tande sa m di w. Ah, ebyen ok, mèsi anpil. M ap ba w nouvèl, pi gwo sezi non. Mayira mouri wi. Kisa l fè papa? Kisa l te gen papa? M pa konnen si se kèk sezisman yo te ba li, ou konn peyi sa se yon peyi e kousi kousa vay ke vay. Lotrejou la Mayiram sot nan mache vini Mayiram mouri Mayiram day. Bon jodi dimanch la se nan dezafi m ta prale, koz lanmò Mayiram nan m al rann yo yon vizit. Ou konnen se moun nan bouk la ye, m pa ka lage. Ebyen ok papa, papa m te byen kontan tande w, m ap kontinye pale paske kounye a telefòn mwen n ap kontinye pale papa. Pa gen pwoblèm gason, men m p ap ba w manti, si se pa ti gason anba ki te fè yon jan pou mwen di l ap bay ranje l, bon jiska mentenan m dwe l 100 goud m poko ka jwenn li pou m ba l. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade, fè yon jan pou w wè, wè si w a fè kèk ti transfè pou mwen. Paske bourik fè pitit, se pou dwe l poze. M fin pase mizè, m chape ou, m fè ledikasyon. Kounye a la si w nan peyi etranje. Fò w konn kijan pou gade m. Ebyen ok papa, ok babay, pase bòn jounen. Dakò pitan mwen. Mesye, hey! Se sa k fè yo di w. jounen lavi moun pa ka dezespwa vre. Sa fè lontan wi. M konnen se pran lòt ti demwazèl la te pran l. Wouy! Mezi o, kounye a m tande blag. Ban m antre anndan m al lage vye kò a sou chèz la, la si dòmi pran m la. Anmwey! Alo. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal. Ou anfòm? Wi. Ann pase mo sa. Wè m poukisa zanmi m ye? Ou ka kite pa zanmi, ou ka di ou konnen m renmen w. A pa wè. Ou renmen m? Gade. Ou mèt tann mwen, ou mèt ou mèt tann mwen wi. Lè ki rete a renmen an. Konsa menm gade. Sèl la fanm mwen renmen se fanm nan. Tout fwa chak fwa m kwaze avèk fanm nan menm. Fanm nan se yon sèl bagay se bon se banm bèk mennen epi deplase pou vin kanpe. Fanm sa ka fè mwen ta yon zanmi m kanmenm wi. Nenpòt jan fò m pwofite fanm sa kanmenm. Kiyès sa? Oh, bonswa Tali. Bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal non. Chita non. M pa regle anyen non. Clara pa la? Non, li pa la, li travay. Li travay. So, kounye la? Bon, m pa konn sa k pase jodi a non, paske li konn vini pi bonè, men jodi a, men kilè l ye, li poko vini. Ok, an palan de sa, ou renmen Clara anpil? Wi, m renmen l anpil, paske si nou pa t renmen lòt, jounen jodi a nou pa t ap marye madanm, se paske nou renmen ki fè nou ansanm. Ok. Èske w panse Clara se fanm ke w ap fè vi w ansanm avèk li? Wi, se li menm. M pa konn pou li menm si l panse mwen se mèt vil la, men pou mwen menm se fanm vil la. So, kòm fanm se menm jan avè mont, yo chanje kadè an kadè. M pa konn lè li gon lè si l a twouve m pa bon pou li ankò, men pou mwen menm se li menm ki fanm vil la. Men, an palan de sa, poukisa tout kesyon sa yo? Si w gon bagay de Clara ou anvi di m, ou mèt di m li, l ap rete kòm sekrè antre nou de. Non, Clara pa gen anyen ke m ta vin di w sou li epi l pa fè m anyen. Sèlman m te bezwen konnen, epi m gen yon bagay ke. Kòman bagay la te pou ou? Bagay te byen pase gras a Dye, ou konnen. Gras a Dye, bagay anfòm, byen pase, m byen rive, ou konprann? Bagay te byen pase, ok. Demachè a ou te mete a pandan li te vin ak yon moun pou li vin wè kay la. Yeah, wi, sa paske kay sa m ap vann li, paske lè m ap nan lòt kay, m ap vann kay sa, m pral nan lòt kay. E sa sal bon. Bon, e ou konnen akòz ou pa t la, nou te oblije pale ansanm avèk li. Sa te jis pran nimewo telefòn li, e nimewo telefòn kliyan an. Paske kounye a demachè a vin di l ap tann nou vini pou l. Paske kay sa nou pral kite la trè byento, ou konprann? E kay sa, nou nan kay nèf la, nou pral di, nou nan kay nèf la, n ap vann kay sa. Paske ou konnen madanm nou pral rantre tou, fò l ta jwenn nan kay nèf la. Men an pasan, kote manzè sa k ap travay la, m bezwen li. Fò l ap prepare pou l ale, paske lè a rive pou l ale, fò l ap prepare pou l ale. Rele mwen, silvouplè. Clara! Wi. Patwon. Fon ti, ou ka fon ti chita. Yo, kòman w ye? Mwen anfòm, kòman w ye? Ah, anfòm, sa va. Kòman, ou konn, bagay ki te pase, sa pase, kòman w twouve travay la? Kòman w santi travay la? Mwen la, wi, m anfòm. Èske w renmen travay la? Wi. Bon, m ap fè. Di w renmen m. Ok. biza, kesyon sa w vin poze m nan. Ou ka twouve l biza, men mwen menm se yon bagay ke m ap chèche. Tout kesyon sa yo ke m poze la, se paske m bezwen konnen. Epi, m gon bagay pou m di w ki M pa konn pa di l non. Ou mèt pale m ap koute w. Yon bagay m gen pou m di w men se apwopo de mwen menm. E m poko ap di w li tou. Men kisa l ta ye la? Non m poko ap di w li non. M pa panse ou ta gen yon bagay ou anvi di m. Ok yon bagay pou m fè pou ou? Se yon sèl bagay m ta di w fè pou mwen e si m ta di w fè pou mwen, m panse ke fò ta fè l. Tande? M ka kite w prale. Di Clara m depase kote l, tande? Ok, dakò. Ou pa ka kite m manyen w? Non, mèsi, mèsi. Ok. M ap di Clara sa, tande? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kisa Tali vin di m la menm? Poukisa Tali ap poze m tout kesyon sa yo? Li gon bagay li vle di m pèsonèlman a li menm li poko ap di m. Kisa Clara konnen? Kisa Tali gen pou l ta di m? Antouka m ap tann li. An m tou tande l. Pou kouraj ou, paske dèfwa se pa tout jèn tankou ki chwazi pran wout sa, wout travay, gen ti jèn ki jis lage kò yo nan pwostitite. E sa vle di, si w kwè se wout travay la ou kwè k ap bon pou ou, m panse ou fè yon bon chwa. E m felisite w, e m ap felisite w pou manje yo tou, paske m vrèman m renmen manje yo. M pa ka pa di sa. E manje yo vrèman bon. Jan w bèl la, se konsa w fè manje. M felisite w. Kenbe la, kenbe konsa, pa lage. Rete moun ou ye a. Toujou kwè nan travay ou. Paske se yon bèl timoun ki gen avni devan w. Pa dekouraje, dakò? Mèsi. Bèl timoun tout bon. Felisite. Men an menm tan tou, m te gen yon bagay pou m te di w, E kisa l ye? Shit man, gad jan nèg la fè kaka la man. Shit. Sa sèlman Dominique man. Imajine w man, nèg pa ka manje, nèg pa ka dòmi man. Se yon sèl bagay. Shit. What the fuck, man. Fuck, fuck. Yo mafya. Sak pase w la m wè tèt anba la, sak pase w la tou? Ah men, nèg gen pwoblèm, nèg gen pwoblèm. Kado kaka mesye, misye fout vin chita nan kwen la ba, misye ap vin plenyen gen pwoblèm, ki pwoblèm w tjou? Ah, mesye, si m ta esplike w nou pa kwè. Ebyen kòmanse di m ki pwoblèm ou gen frè. Yo, se patwon m ta prezante w la men. Yeah. Mesye a antre ou jwenn patwon an fè aksidan. Sa w di m la mafya? Aksidan di misye fè wi tjou. Ki aksidan, aksidan moto oubyen aksidan machin kote l te ye frè? Finalman yo di m aksidan, m pa konn si se moto si se machin. Shit. Damn. Ebyen w nan pwoblèm ou la wi freo. Bon, m nan pwoblèm. Ebyen sa n ap fè frè? M nan pwoblèm paske nou te gen pou n ta fè yon deal. Sa se pwoblèm pa w tjou, mwen menm se yon nèg konsa m ye, sanzatann brase pou kont li tou frè. Si ou menm ou patwon lan tonbe ou deja janm wè w la la se kòmsi se yon nèg ki bay vag ou ye frè. Ou pèdi espwa menn mesye. Ki istwa bay vag w ap pale la? M bay vag jamè. Kòmanse di m sa w ap fè rasta. Bon, pou m di w, pou byen di w, yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame menm. Yeah. So, m tonbe, se vre li t an tèt lame. Kounya gon grenn bagay nou ka fè, ou sa m vle di w lan? Kòmsi. Ou poko di m ki grenn bagay li ye non freo. N ap met an kontak men, ti grenn bras ka jwe yo, n ap wè si n ka jwe yo men, m pa konn si yo jwe. Lè w ap pale m de ti grenn bras bagay, mwen m pa fè ti grenn bras bagay, ti bagay, ti bagay raz non. Ou te gon bòs avè w bagay, bòs la mouri. Kòmanse pale m de gwo dil w ap ou te konn ap fè yo bagay pou mwen. Lè te jou sa e mwen pa te sòti a, m ap netwaye la epi li vin deklare m konnen ke m pa t toujou renmen la. Se travay m te vin travay. Men pou ka mete nan wòl li. Sa vle di se vin deklare w te renmen. Wi, epi la manyen. M pa asepte bagay sa, se travay m te vin travay, mete nan wòl li pou mwen pou sa ka rive. E kòman w te fè rive nan manyen sa? Paske si w anvi di nou bagay, ou ka di nou bagay, men rive manyen, m panse sa li pa posib. Manyen yon moun san pèmisyon li pa posib. Se pa rayi di m rayi l. M ka konprann, ou ka renmen l, ou ka renmen l, m di w sa, ou ka renmen l, men manyen l, li pa posib, san pa pèmisyon manyen l, li pa posib. E a men di nou. M konprann, ou pa ka touche m men se pa bò otorizasyon pou touche m. Non, sa pa dwa. E travay, lè fin pou travay, fin travay, m pa t vin renmen nan travay. Sa li pa lojik, travay, fin travay, li pa vin renmen, ok? E ba ti dam nan lè pou travay, ok? Epi mwen tout desizyon se sede w. Ou sede. Da, nou kite sa. Da, ti dam nan di w li pa, e demwazèl la di w li pa sou sa dayè. Mari, mennaj li apèn antre. Mennaj li apèn antre isit la. Ou konnen l gen moun deja. Dayè m konnen w gen moun. Gen di m ou gen moun. E ba ti dam nan chans li pou travay. Nou kontinye jan n ap kontinye a, ok? Patwon se de chwa. Pase mwen Denise pa gen vi antre nan tèt mwen. Lè w renmen moun se pa rayi w rayi moun. Sòf ke pou m pa ka posede fò te ke m pa wè devan zye m. E kisa w vle fè? Sa nou di a ma sèl gason, e sa se kanpe pou m kanpe. E Clara, e la, e la. Travay la, anndan la se mwen ki dirijan anndan la. Sa m di a li pou pase, ok? M di w bagay, pase dam nan. Ok? Ok, m dakò avè w. M gon ti bagay pou m ba w, men m ap jere sa nan semèn k ap vini, ok? Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ap Ka fè yo kwè. Ya, men m te di yo, men m di yo, ou konprann? Di m sa w ap fè, di m sa w ap fè. M te fè yo, men m te. Yeah. Kilè n ap jere sa frè? Bon, jere a, li fasil. Ya, n ap ret an kontak, epi nenpòt sa k gen pou pase. Kilè sa l t ap pale m de yon bras m te gen pou m t al fè, men se sa, sa byen vrè pou li. Li pa t gentan ban m kote a. Pa gen pwoblèm freo. Dayè m te ba w nimewo a bay. Nenpòt lè w bezwen m tjou. Ou mèt tcheke m frè nan baz. Depi w rele m, depi w gen bras. E li ye mafya. Aprè sa pa vin chita la fè figi w fennen la ankò tande tjou. Ou wè sa m di w la frè? On sòlda e ret on sòlda frè. Yeah, game nan e konsa l ye tjou. Yeah. Yeah, man, ou tande sa? Yeah, poze. Yeah. Bay demwazèl la chans. Si li pa renmen sa se travay pou li travay, bay chans li. Si li te bezwen moun, li t ap just kite deyò al chache nèg. Se pa tout moun, se pa tout jèn fanm ki nan nesesite ki bezwen nèg. Defwa moun nan gen moun ki plis kwè nan travay yo ke yo pran nèg, dayè anpil nan nou se blofè nou ye deyò a vre. Patwon kòm ou ka yon bèl ti dam konsa sa kon kongo k fenk vini sot Ayiti pou y bloke. Men se mari li te depi Ayiti, pa fè sa, mennaj li te depi Ayiti. Pa gen pwoblèm, bon patwon m te gon bagay m te di w, paske. Jodi a nou tout gon bagay pou m di? Mwen bezwen yon ti monnen prete nan men w m pa konnen kòman ou ka fè sa, paske yo rele m, yo rele m la pou yon 45 mil goud, m pa konn sa w ka prete m 45 mil goud, wa retire al pase nan kòb nan kòb travay. Bon, chak mwen te la mwen pa t janm di sa, yo di m, konnen yo di m sa pa ouvri. M p ap ka retire, m p ap ka retire ba ou jodi a. M panse demen si m ap fè sa, ok? Ok, Ok, dakò. E m ap fè sa demen si, ok? Ok, patwon, mèsi. Ok, kot vye telefòn mwen ye la? M tonbe a miche. E fò m fè elèvman kanmenm menn. Misye yon kare m ap vin egzòte m pou yon vye ti dam menn. Ti dam nan bay ap vin egzòte m ap vin bay ti dam nan valè sou mwen. Bon m rele nèg kleng yo baz. Ye, kòman sa ye? Gen bon news pou ou wi baz. Monchè patwon, patwon gwo kay la pral vann la baz. E si kay la pa vann, si kay la pa vann ant demen si Dye vle l ap vann, l ap vann jedi si Dye vle. Sòf ke mete, mete tout may baz, depi kòk kay la tonbe pou nou, pou nou fè elèvman menn. Ok, nou pa gen pwoblèm. Ou konn sa n ap fè? Depi mouvman, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Ou tande? Ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Ou tande? Anben ok baz. M ap rete an koneksyon depi yo fè m konnen ke lajan disponib, paske se labank y ap depoze lajan, se mwen k ap al chache l. Depi m fè m konnen ke bagay dja, vini ou vini, n ap leve misye baz. Kidnape l dja, fè tout bagay, tout sa nou vle. Nou konnen depi mwen se lajan m bezwen baz, lajan m bezwen. Bon ok baz, m ap plis bay misye chalè menm pou l jwenn kay la. Talè nou fikse pale sou sa baz. Anben ok baz, nou pa gen pwoblèm. Dakò. An tenten sa pou misye. A kareman menn ap egzòte m devan ti dam nan. M ap fè misye peye sa li fè a la. Menm si li prete m kòb la m ap fè l.